Èske w te konnen nan zafè relasyon seksyèl gen anpil gwo sekrè ki kache ladan l? Se sa k fè, jodi a, mwen pote pou nou 4 gwo sekrè ki genyen nan fè sèks. E 4 sekrè sa yo, se tou 4 bon rezon ki fè ke ou ta sipoze fè sèks souvan, sitou nan moman difisil yo. San pèdi tan, vin dekouvri avè m ki 4 gwo sekrè sa yo ki gen nan zafè rapò seksyèl. Men avan mwen kòmanse, m ap rekòmande nou pou nou abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou n pa rate youn nan dènye videyo m yo. Premye sekrè ki gen nan fè sèks, sèke sèks rajeni moun. Ou gen yon ti pwoblèm? Chak jounen w ap plede panse, jouk figi w rive fennen pi mal pase yon granmoun 80 tan, jodi a mwen vle fè w konnen ke nan fè sèks, gen yon òmòn ki rele andofin ki toujou sekrete aprè w fin fè bagay. Daprè anpil gwo syantifik, òmòn sa ki rele andofin nan ratresi po moun, sitou lè li pa sekrete. Se sa k fè li t ap enpòtan pou w ta toujou fè sèks. Yon moun ki fè sèks souvan, figi li p ap plise fasil paske sèks lite kont vyeyisman prematire. Dezyèm sekrè ke w pa t janm konnen ki te gen nan fè bagay, sèke sèks retire strès. Daprè yon atik ki te pibliye sou sit Allo Docteur, atik sa fè konnen le sexe est le meilleur des anti-stress. Se youn nan rezon ki fè ou toujou wè kèk ti medam ki toujou jwenn gason k ap tranpe bannann nan sòs yo toujou kontan. E genyen psikològ Isabelle Célestin ki deklare gen de moman difisil w ap travèse nan vi w, li t ap enpòtan pou w ta fè yon ti plumen pou w kapab soulaje w menm si se pandan kèlke zè. Twazyèm sekrè ki genyen nan fè sèks, sèke sèks goumen kont difikilte pou dòmi. Ou menm ki gen yon gwo mank de somèy, ou menm ki toujou ap bwè medikaman pou wè kilè yon ti dòmi ta pran w, m vle fè w konnen ke lè w fè sèks, li pèmèt ou jwenn sa k rele somèy la. Paske aprè yon rapò seksyèl, kò a libere 2 òmòn ki se pwolaktin ak oksitosin. Òmòn sa yo kouri dèyè sa ki rele mank de somèy lan. San pèdi tan, ann pran dènye sekrè ki gen nan sèks avè m, ki se katriyèm sekrè a ke m tou pote pou nou nan videyo sa. Dènye sekrè a, sèke sèks ranfòse sistèm iminitè moun. Pou moun ki pa t konnen kisa sistèm iminitè a ye, sistèm iminitè a se youn nan gwo defans ke kò a genyen. E li goumen kont tout vye maladi tankou viris, epidemi elatriye. Kidonk, yon moun ki fè sèks souvan gen yon gwo kantite selil pwotektris ki trè elve nan kò moun sa. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Se sak fè map mande pou nou pataje l epi envite zanmi vin abòne avèk chanèl la. Babay tout moun, a la pwochèn.